Kisa ekip sa a t ap fè an premye? Premye jou, nou t ap anonse yon deklarasyon souverènte nasyonal pou drapo sa a retounen nan peyi a. Ou wè drapo m nan? Men drapo m nan bò kote. Ou wè jan m abiye, ou wè jan nwa e wouj, bless, beni. Men ni papa. Fò n retounen nan istwa nou. Yon deklarasyon souverènte, yon ekip delivrans pou yon deklarasyon souverènte nasyonal. Nou p ap aksepte okenn menas diplomat ankò. Nou p ap sou presyon Etazini ni Kanada. CPT ap revoke paske pèp la pa t janm vote yo. Nou t ap lanse yon nouvo modèl gouvènans ki sòti nan pèp la. Nou t ap retabli respè Ayiti nan lemonn antye. Epi nou t ap fè yon bagay istorik, retounen nan dat premye janvye kòm yon gouvènman, kòm yon jou pou gouvènman ranplase yon lòt gouvènman. Pou onore zansèt nou yo. Men drapo m nan. Men drapo m nan, yon deklarasyon souverènte ayisyen. Ou pa bliye m te di w tou, m t ap pran yon dekrè pèn de mò pou si mwen menm, mwen vòlè peyi a, mwen trayi peyi a, mwen trayi prensip, ideyal revolisyon nou an, pou yo pann mwen an piblik, pou ke tout moun ki genyen privilèj pou prezidan nan peyi sa, pou yo konnen ke prezidan yon peyi, se pa yon privilèj, men se yon sakrifis ke l ye, menm jan disip nou yo, zansèt nou yo te fè. Menm jan Jezi Kris fè, li montre nou lidèchip se yon sakrifis ke l ye. Pèp mwen, kòman nou ye? Mwen konnen peyi nou pap mache byen, ebyen kite mwen salye nou, map di nou bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl de Doktè Frantz L'amour Show. Jodi a m pral fè yon bèl analiz sou zafè peyi nou nan domèn diplomasi. Nou pral gade kisa nou dwe fè nan moman sa a. Nou ap pase yon moman difisil e nou nan yon kafou trè kritik. Si nou pa fè anyen, ka ap pi grav. M ap reve. M ap reve. Si m te prezidan Ayiti, premye jou, premye desizyon, premye pawòl mwen t ap di, se yon sèl fraz, Ayiti dwe retounen bay Ayisyen. Ann pale. Zanmi mwen yo, nou rive nan yon moman kote tout moun wè klè, Ayiti pa sou kontwòl Ayisyen ankò. Gen yon pati politik ann Ayiti ki toujou genyen eleksyon. Mwen rele pati politik sa a Core Group, ki genyen kòm prezidan pati a Etazini, vis prezidan pati a Kanada ak sekretè pati a Lafrans. Nou sou presyon Kanada, nou sou menas Etazini. Nou anba yon CPT pèp la pa t janm vote. Epi politisyen ki vann souverènte nou yo ap jwe ak desten nasyon an. Jodi a, m ap fè yon prezantasyon vizyon, yon pozisyon syantifik, yon pozisyon espirityèl, yon pozisyon istorik sou kijan mwen t ap aji si m te prezidan. Yon fwa ankò, m ap reve. Men, nan domèn sikoloji, patikilyèman nan domèn m ap travay kòm yon sikoterapet ki genyen lisans pou pratike sante mantal, lè pou m ede yon kliyan, premye bagay pou mwen fè, se fè yon dyagnostik pou konprann ki pwoblèm ki prezante, poukisa pwoblèm nan la, e eksplore solisyon ansanm. Kijan Ayiti pèdi kontwòl li? Ann konprann pwoblèm nan byen. Ooh! Ann konprann li byen. Lè yon chaje dafè nan Etazini kapab revoke viza lidè nou yo, dikte CPT a, enfliyanse premye minis lan, epi menase sanksyon, sa se pa diplomasi. Se yon okipasyon diplomatik modèn. Men poukisa yo kapab fè sa? Paske politisyen lakay nou yo bese tèt devan yo. Mwen menm si m t ap prezidan, anbasad peyi etranje yo, se dènye kote m t ap mete pye m. Mwen gen ofis mwen, si yon anbasadè bezwen pale avè m, l ap mete apwentman a sekretè mwen. Men mesye sa yo renmen ale nan anbasad ameriken, yo renmen ale nan anbasad Kanada, yo renmen ale nan anbasad de Frans pou y al fè kontra anba tab. Yo kite caricom deside avni peyi nou. Yo divize pèp la, se konsa Ayiti pèdi vwa li. Vin genyen yon dezekilib pouvwa nan yon kontèks syantifik. Nan syans politik, lè yon peyi pa gen lidè lejitim, enstitisyon li yo pa solid, pa gen vizyon nasyonal, pa gen inite pèp, yo di pèp sa a tonbe nan yon modèl ke yo rele modèl depandans gouvènans ekstèn. Se sa syans politik di, modèn depandans, modèl, eskiz mwen, modèl depandans gouvènans ekstèn, eksteryè. Sa vle di lòt peyi pran wòl gouvènman w san yo pa bezwen fè koudeta. Ayiti pa tonbe nan kriz paske Bondye vle sa. Ayiti tonbe nan kriz paske sistèm nan pa gen pwòp kolòn vètebwal li. Sa fè Kanada ak Etazini aji jan yo vle nan peyi a. Se sitiyasyon sa n ap viv kounye la. Men gen anpil moun ki konn ap poze kesyon, kote Bondye nan tout sitiyasyon sa a? M kwè gen anpil moun k ap priye Bondye. Men kite m di w, mwen li Bib la 102 fwa deja. Mwen gade lavi de Jezi, mwen gade lavi disip li yo, mwen gade lavi zansèt nou yo ki te kwè nan Granmèt la. Bondye pa beni moun ki lach. Bondye pa beni lachte. Zansèt nou yo pa t lach. E sa fè Bondye te beni yo, Granmèt la te beni yo pou yo te kapab genyen viktwa yo te genyen an. Bib la montre klè, Bondye pa janm beni yon pèp ki abandone diyite li. Se pa malediksyon ki sou do Ayiti, se mank dignite lidè nou yo. Se mank dignite pèp nou an pa rekonèt ke nou pèdi dignite nou e nou dwe pran l bak. Se trayi prensip Desalin. Aprè yo tire Anperè Jean Jacques Dessalines, yo te chwazi fè konpwomi ak etranje. M ap pale de lidè yo ki pèdi diyite yo. E jodi a nou ap peye konsekans eritaj sa a. Nan si m te prezidan, premye apèl mwen ak pèp la, se kisa l t ap ye? Pèp ayisyen, ann mete fòs nou ansanm. M pa t ap pale avèk kominote entènasyonal la avan, m t ap pale ak pèp mwen anvan. Paske yon sèl moun pa ka bati Ayiti. Yon sèl moun pa ka delivre Ayiti. Yon sèl moun pa ka fè fas ak Etazini ak Kanada. Men yon pèp ki ini ak yon ekip 12 moun ke m pwopoze nou, ki gen entegrite, ki gen moral, ki respekte prensip libète, egalite rasyal absoli, solidarite imèn, ka kraze tout presyon sa yo. Mwen t ap rasanble otou de mwen yon gouvèneman moral, yon gouvèneman ki genyen 12 moun pou delivre peyi a, yon ekip ki baze sou konesans, dignite, kouraj, syans, souverènte, lafwa nan Bondye, lanmou pou peyi. Mwen gentan pwopoze avèk nou 12 moun mwen yo pou konnye la. M gad si m ka jwenn yo pou nou la. 12 moun mwen yo. 12 moun mwen yo. Kote nou, kote nou? Avan 7 fevriye, 12 moun sa yo, nou wè yo sou ekran. Doktè Frantz Lamour, vizyonè a, moun k ap fè estrateji, moun k ap ekri vizyon an, moun ki kreye liv sou politik ke n dwe pratike pou peyi a, al pran liv ou, I Dream of a Better Haiti, A Revolution for Change. Mwen reve yon pi bon Ayiti, yon revolisyon pou chanjman. Je rêve d'une meilleure Haïti, une révolution pour le changement. Li an kreyòl, li an fransè, li an anglè. Li sou Amazon, al pran liv ou kounye la a. Doktè Guy Métayer, diplomat, syans sosyal, syans politik, analiz politik, moun ki renmen peyi l. Daniel Supplice, sikoloji, sosyoloji, eskiz mwen, ede idantite, ede nou a redekouvri idantite nou. Pierre Antoine Louis, militè, diplomasi, pou nou restore diyite peyi nou. Jean Ernest Muscadin, sekirite reyèl, sekirite pwatik rejyonal. Michaëlle Jean, diplomasi entènasyonal. Michel Soukar, istwa, memwa kolektif. Wilson Jeudi, jere vil, jesyon kriz byen. Patrick Gilles, lwa, etik, gouvènans. Dominique Dupuy, diplomasi estrateji mondyal. Nadège Juaseus, transpò plis enfrastrikti. M tande vwa pèp la, m ap ba nou sa nou wè ki ap bon pou nou, e m ap dirije gwoup sa a avèk respè pou prensip nou yo. Donk m bezwen 12 moun, m pwopoze nou 10 moun yo, n a mete 2 moun yo sou lim mwen, men m gentan gen vis prezidan m anba pòch mwen, m p ap pataje l kounye la. Se pa yon gouvènman politik, se yon gouvènman, se yon ekip delivrans nasyonal. Yon ekip delivrans nasyonal. Se si m te prezidan. M ap rive. Kisa ekip sa a t ap fè an premye? Premye jou, nou t ap anonse yon deklarasyon souverènte nasyonal pou drapo sa a retounen nan peyi a. Ou wè drapo m nan? Men drapo m nan bò kote. Ou wè jan m abiye, ou wè jan, nwa e wouj, bless, beni. Men ni papa. Fò n retounen nan istwa nou. Yon deklarasyon souverènte, yon ekip delivrans pou yon deklarasyon souverènte nasyonal. Nou p ap aksepte okenn menas diplomat ankò. Nou p ap sou presyon Etazini ni Kanada. CPT ap revoke paske pèp la pa t janm vote yo. Nou t ap lanse yon nouvo modèl gouvènans ki sòti nan pèp la. Nou t ap retabli respè Ayiti nan lemonn antye. Epi nou t ap fè yon bagay istorik, retounen nan dat premye janvye kòm yon gouvènman, kòm yon jou pou gouvènman ranplase yon lòt gouvènman. Pou onore zansèt nou yo. Men drapo m nan. Men drapo m nan yon deklarasyon souverènte ayisyen. Ou pa bezwen m te di w tou, m t ap pran yon dekrè pèn de mò pou si mwen menm, mwen vòlè peyi a, mwen trayi peyi a, mwen trayi prensip, ideyal revolisyon nou an, pou yo pann mwen an piblik, pou ke tout moun ki genyen privilèj pou prezidan nan peyi sa, pou yo konnen ke prezidan yon peyi, se pa yon privilèj, men se yon sakrifis ke l ye, menm jan disip nou yo, zansèt nou yo te fè. Menm jan Jezi Kris fè, li montre nou lidèchip se yon sakrifis ke l ye. Pèp ayisyen, gen yon bagay nou dwe fè nan moman sa a. Nou pa dwe rete trankil, men nou pa dwe fè dezòd. Kisa nou dwe fè? Sispann pè. Sispann pè. Dezyèmman, sispann di nou pa ka fè anyen. Twazyèmman, mete presyon moral sou CPT a. Katriyèmman, rejte politisyen ki vann peyi a. Senkyèmman, rasanble dèyè ekip 12 moun, tankou m mansyone yo. Sizyèmman, fè bri moral, entèlektyèl, patriyotik. Se sa wi n dwe fè la. Nan yon videyo k pral fèt la trè byento, m pral montre nou kòman m pral pran pouvwa a si m te prezidan. M ap rive. Kòman m te ka pran pouvwa a si m te prezidan. Poukisa yon tèl mouvman kapab reyisi? Li kapab tounen yon reyalite paske pèp la bouke, sistèm nan kraze, jewopolitik la ap chanje, jèn yo leve, dyaspora a tounen yon fòs mondyal. Sa m ap di nou la ka fèt, men m ap reve. Si nou reve, si nou ede m reveye nan rèv mwen, n ap fè l wi. Epi gen yon bagay ki pi fò, Bondye poko fini ak Ayiti. Si nou ini, si nou leve ansanm, si nou mande dinite nou ankò, Ayiti ap retounen sou pyestal mondyal la ankò. Ayiti ap retounen sou wout pou n montre grandè nou ankò. Pèp ayisyen, se pou nou sonje, Ayiti pa pèdi paske li pa gen valè. Ayiti pa pèdi paske nou pa genyen yon fyè istwa. Ayiti pa pèdi paske nou pa genyen moun nan peyi a. Ayiti pèdi paske nou abandone dinite nou. Men jodi a, nou ka retounen nan diyite nou. Nou ka reprann souverènte nou. Nou ka di Core Group, Etazini, prezidan Core Group, Kanada, vis prezidan Core Group, Lafrans, sekretè deta Core Group, nou respekte nou kòm pèp. Nou pa janm fè enjerans nan travay nou. Nou respekte nou kòm pèp, men Ayiti se pou nou. Ayiti se pou nou. Ayiti se pou nou. Ameriken se pou ou. Amerika se pou ou. Lafrans se pou ou. Kanada se pou ou. Men Ayiti se pou nou. M ap reve, men rèv sa a kapab tounen reyalite si pèp la anbwase lide sa a, leve ansanm ak nou. Si ou kwè Ayiti ka retounen gran, Si ou kwè nou ka retounen nan modèl Desalin nan, jistis sosyal, libète, egalite rasyal absoli, solidarite imèn, si ou kwè ke nou ka retounen nan modèl Henri Christophe la, grandè, travay di, ekselans, lekòl, wout, sitadèl, Ekri nan kòmantè a, Ayiti se pou Ayisyen. E di mwen, 2 non lòt moun ke w vle ban mwen pou mete sou 12 moun sa yo, 12 moun delivrans Ayiti. Ekip 12 moun delivrans Ayiti. Mwen se Doktè Frantz Lamour. E m ap di pèp mwen an, Ayiti ap leve lè nou leve ansanm. Bondye beni Ayiti. A la pwochèn pou yon lòt emisyon sou kòman m pral pran pouvwa a si m te prezidan. Merci beaucoup.